gen, pitit? Non, pa gen anyen, pa gen anyen. E pa w ap ban m dlo? Non, pa gen anyen. Ey, timoun yo mouri Ayiti? Non. Ou pa ka di Ayiti. Di m sa k genyen non. Paske ou pa konstwi anyen Ayiti. Ou achte kat kay. Ou achte kay Sendomeng. Tout kay ou Sendomeng. Ou achte kay Santo Domingo. Ou achte kay nèt laba Santiago. Poukisa w ap pale tout bagay sa yo? Enben, tande, m pral esplike w. M pa menm gen tan m gade. Sa k pase, kanal la eklate? Non. Dlo a tounen Sendomeng oubyen l antre Ayiti? Non. Men si se lanmò, se nan vizaj mwen pou w voye l wi, pitit. Bon, pa gen lanmò, men sa k genyen. Sa k genyen? Ou achte, men mwen, ou gon kay Santiago, ou te konn Santo Domingo, lòt la, Punta Cana, Babalo, wi, kat kay. Matant. Yo kraze kay yo? Yo pa kraze yo, e Dominiken yo mete tout Ayisyen deyò. Hey! Sa poko anyen. Depi se Ayisyen dyaspora ki t achte kay Sendomeng, kounye a la, gen anpil dyaspora ki te lwe kay ak Sendomeng, tou le 4 kay yo, se Dominiken ki ladan yo, m rele talè a la, pa gen youn ke nou ka al touche. Paske Dominiken yo fèmen fwontyè yo, yo fèmen fwontyè terès, yo fèmen fwontyè maritim, yo fèmen a pye, yo fèmen tout bagay nèt. Tout kòb ou yo pèdi. Sa w di m la? Tout kòb ou yo pèdi, tout kay ou yo pèdi, paske, talè, talè, non, non, talè, paske, tande matant. E sa osi, m te pale w osi. M te di w konsa ke pa envesti Sendomeng. Paske kat kay ou yo. Atan, se tout bon w di m sa la? Pa gen youn, pa gen kòb ki antre menm. Tout bagay bloke. Kay ou yo pèdi matant. Tout le kat kay ou yo pèdi. M vrèman dezole men kay yo pèdi. Kay ou yo pa gen youn. Mezanmi, jan m redi nan nèj isi pita. Dezole. Oh! Sa k pase la? Matant? Matant? Woy, matant mwen dispoze Bondye. Men ni. Men bagay la, men ni. Ayisyen yo pap konstwi nan peyi yo, mache konstwi nan peyi moun. Men ni mezanmi, men ni, men ni. Men ni, m te pale l, m te pale l. Ayiti se peyi w li ye. Lè w ap konstwi, konstwi nan peyi w. Achte kay nan peyi w, achte tè nan peyi w. Sispann envesti nan peyi moun. Sispann envesti Sendomeng, Sendomeng pa peyi nou. M ka konprann sa, se vre Ayiti pa bon. Nan moman bandi pran n. Peyi a pa bon. Peyi a gen pwoblèm. Tout moun viktim. Menm bandi yo viktim osi, paske se pa yo menm ki ta vle bandi. Sitiyasyon an koz tout moun viktim, dyaspora viktim, moun viktim, tout moun nèt. Ebyen men bagay la. Kounye a la kay pèdi. E men matant mwen vini, men matant mwen vini endispoze nan menm. Li endispoze nan menm, sa m pral fè la Jezi, sa m pral fè. Bon, ou wè li. Malgre ou pa t fè anyen Ayiti, ou pa fè kay Ayiti, ou pa achte tèren, ou pa achte machin, tout afè w achte Sendomeng. Kounye a la gade sa avèk drapo Ayiti a la, m pral kouvri w. M konnen gade, m konnen ke nou fò, m konnen ke nou pwisan, gade, zansèt yo, depi kote nou ye a, gade fwa sa a, leve l bon mwen gade. Bwa Kayiman, e la nou soti, e la nou ye, gade. Matant mwen dispoze paske li gen 4 kay Sendomeng, Dominiken pran tout. Gade. Pwisans lan, gade. Pwisans Ayiti a, gade. M konnen nou rèd, m konnen nou fò. Bwa Kayiman, zansèt yo. Vin leve matant mwen. M konnen ke peyi m se peyi m, e la fòs nou soti, e nou rèd, e nou fò amò. M te konnen nou pwisan. M te konnen. M te konnen nou pwisan, m te konnen. M te konnen. Ou wè li? Si se pa Ayiti la, sa k pase la? Ou fin ale la? Kote m ye la, Jezi? M ap fè rès ankò. M ap travay kounye a pou m al konstwi nan peyi m. Bondye. Ou wè sa k rive la? Bondye, gad kote m pèdi kouraj mwen, Bondye. Gade, ki mesaj w ap voye bay tout dyaspora ki aletranje yo e tout dyaspora ki Lafrans yo? Sitou moun Lafrans yo, paske se la nou ye, sa w ap di yo? Enben, mesaj m ap voye ba yo, menm si anba pa bon, lakay se lakay. M swete y ay konstwi lakay, pou y ay fè vye kay yo. Oh, Bondye, m pèdi tout kouraj mwen. Gade dyaspora, kèlkeswa kote w ye a, gade, lè ou va konstwi, pa janm bliye, lakay se lakay, e on jou, Ayiti ap bon kanmenm. Matant pa kriye, pran kouraj, epi tou, on jou. Pitit w ap di m pa kriye, èske w konn sa m pèdi? On jou, Ayiti ap bon, epi tou gade, kanal sa, mesye, se KPK li gade, se KPK, kanal pa kanpe.